Sòm 116. Mwen renmen Senyè a, paske li tande mwen, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m, privye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Senyè a, mwen di li: Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò. Ou fè m sispann kriye. Ou pa kite m bite. Se konsa m a mache devan Seyè a, nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a. Menm lè m t ap di: Malè pa manke tonbe sou mwen. Menm nan tèt chaje mwen te ye a, lè m t ap di: Ou pa ka fè pèsonn konfyans. Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon pwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, m a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a mal anpil lè l wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo, mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi ou. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M ap ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M ap rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm, m a fè sa m te pwomèt li a. Louwanj pou Seyè a. Sòm 103. Se yon sòm David. Kite m di Senyè a mèsi. Kite m di Senyè ki pa tankou tout moun lan mèsi ak tout nanm mwen. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Mwen pa dwe janm bliye tout byen li fè pou mwen. Li padone tout peche m yo, li geri tout maladi m yo. Li wete m nan bouch twou a, li beni m, li fè m wè jan li renmen m, jan li gen pitye pou mwen. Li kouvri m ak benediksyon pandan tout lavi m. Li fè m rete jenn ak tout fòs mwen, tankou malfini. Senyè a pa nan patipri. Li rann jistis an favè tout moun k ap sibi lenjistis. Li fè Moyiz konnen sa l te gen nan tèt li. Li fè pitit Izrayèl yo wè mèvèy li yo. Senyè a gen kè sansib, li gen bon kè. Li pa fè kòlè fasil, li p ap janm sispann renmen nou. Li p ap pase tout tan l ap pini nou. Li p ap an kòlè pou lontan. Li pa aji ak nou jan nou ta merite l la. Li pa pini nou jan l ta dwe pini nou. Menm jan syèl la byen lwen anwo tè a, se konsa Senyè a renmen moun ki gen krentif pou li. Menm jan kote solèy leve byen lwen ak kote solèy kouche a, se konsa li wete peche nou yo. Li voye yo jete byen lwen. Menm jan yon papa sansib pou pitit li, se konsa Senyè a sansib pou moun ki gen krentif pou li. Li konnen ak kisa nou fèt. Li sonje se pousyè nou te ye. Lèzòm menm, lavi yo tankou zèb. Yo grandi, yo fleri tankou flè savann. Kou van soufle sou yo, yo disparèt, pèsonn pa rekonèt kote yo te ye a. Men, renmen Bondye pou moun ki gen krentif pou li yo, se bagay ki la pou tout tan. L ap gen pitye pou pitit pitit yo, pou moun ki kenbe pawòl yo ak li, pou moun ki sonje kòmandman li yo pou obeyi yo. Seyè a mete fòtèy li anwo nan syèl la. L ap gouvène tout bagay. Nou menm zanj li yo ki vanyan, ki gen fòs, nou menm k ap fè tout sa li mande nou fè, nou menm k ap koute sa l ap di nou, fè louwanj Senyè a. Nou tout ki fè pati lame ki nan syèl la, nou tout k ap sèvi l, k ap fè volonte li, di Senyè a mèsi. Nou tout kreyati Bondye, nou tout ki toupatou kote l ap gouvène, di Senyè a mèsi. Wi, kite m di Senyè a mèsi. Amèn.